Yo, Tefo, sa k ap fèt la menm? Poze wi nèg a bab la, la ou ti ye la ya pa. Nou atann pou n ale wi frè m. Ah, genlè m p ap ka ale non frè m. Sa k genyen? Ah, pil van, pil lanmè, ah m p ap ka ale vre frè m. Ok bab la. Ah, mesye Charo di li pa prale non. Mezanmi ann ale van cho. Tefo ale lan militè a e lou pran lank lan. Mesye vwal anlè ann ale. Ok m ap prale. Mezanmi gad jan lank lou. Ranje kò n, ranje kò n. Pran ti bay sou ekip la, pran ti bay sou ekip la mesye. Ann ale. Li twòp sou tèt, li twòp sou tèt, mesye, li twòp sou tèt. Ale bak, ale bak. Gaz kole, gaz kole, gaz kole. Mezanmi ranje kò nou atò a non, fon ti avanse, fon ti avanse. Mezanmi chita byen, mwen gen gou lanmè wi. Ah, sa w gen kè w toujou sote, pa gen boul devan non. Mesye ba w van, ba w van. Atansyon. Lache gip la mesye, lache gip. Chak jou yo sou lanmè apre Didi. Pou fè edikasyon timoun a yo. Genyen ki pran lendi, gen sa k pran madi. Yo pa nan konplekse, yo pa parese. Gen sa k pran mèkredi, gen sa k pran jedi. Moun yo kannòt la se espwa yo. Gen sa k pran vandredi, gen sa k pran samdi. Ok, Kenny. M ap mande pouki nou pa janm vle bay maren yo respè. Nou toujou gade yo mal tankou s on grad ki dezonè. Sou lamè a y ap riske vi yo pou jere pasajè. Epi aprè kòm rekonpans nou konn joure yo gratè. Pafwa genyen k pati sou lanmè yo konn fè menm semèn. Dèfwa yo kite madanm pitit dèyè ak anpil pèn. Sa konn fè mal wi lè m wè y ap predi yon gwo lank fè. Yo konn sou bato a epi menm lespri yo pa anpè. Swete kouraj a tout maren presizeman lè tòtigè. Mesye nou mèt kwè m bò kote pa m nou gen anpil valè. Sitou pou nèg ki fè vwayaj yo tankou Nassau ak Provo. Yo konn ale yo pa menm rive yo pèdi lavi yo. Mesye m ap di n pa dekouraje, toujou kontinye lite. Olye n al manyen afè moun jis pou yo joure n visye. Pafwa menm moun ki ap chome a sou nou l konn vle choute. Mwen love la nan kè m pou nou e an gran plan li afiche. Chak jou yo sou lanmè apre Didi. Pou fè edikasyon timoun a yo. Genyen ki pran lendi, gen sa k pran madi. Yo oblije pran lanmè a. Gen sa k pran mèkredi, gen sa k pran jedi. Anpè Bondye kannòt la se espwa yo. Gen sa k pran vandredi, gen sa k pran samdi. Mwen pa wè kòman pou m ta kòmanse yo pou m ta onore. Pou sa yo fè nan lemond antye, yo pa konn bon ni move tan pou y al navige. Yo gen pitit, yo gen madanm ki pou swanye. Genyen ki fè pou nesesite, gen pou yo se li k metye. Men m ap di n pa dekouraje paske il n'y a pas de sot métier. Tchenbe rèd pa lage menm si sosyete a la pou kritike. Sou lanmè a y ap travay anba gwo solèy midi. M ap raple n se Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Lamerik e tè dekouvèt pa Amerigo Vespucci. Si m ta site lòt ankò, bit sa a pa ta sifi. Gwo van tanpèt pete sou yo, pa wè anwo, pa wè anba, pa konn si pou ba ovan, si pou lach laba. Lè w nan batiman, aprè Jewova, sou yo n gen espwa. Nan men yon gwo volon, byen lekout yon ba. Respè espesyalman, o Tòtigè. Yo pase plis mizè, yo pa gen valè, de yo de yè ta toujou fyè. Chak jou yo sou lanmè apre Didi. Pou fè edikasyon timoun a yo. Genyen ki pran lendi, gen sa k pran madi. Yo pa nan konplekse, yo pa parese. Gen sa k pran mèkredi, gen sa k pran jedi. Anpè Bondye kannòt la se espwa yo. Gen sa k pran vandredi, gen sa k pran samdi. Tanpèt pa tanpèt, tanpèt yo sou lanmè. Y ap chèche lavi, yo soufri, y ap redi. Tout sa se lavi. Kalmi pa kalmi, se fòk y al brase. Yo pa ka chita, yo gen responsablite. Chak jou yo sou lanmè apre Didi. Genyen ki pran lendi, gen sa k pran madi. Yo pa nan konplekse, yo pa parese. Gen sa k pran mèkredi, gen sa k pran jedi. Kannòt la se espwa yo. Gen sa k pran vandredi, gen sa k pran samdi.